Polisye ki mouri nan Lyankou kote bandi Savyen te touye yo, yo poko janm ka rekipere kò polis yo. Sa ki koz fanmi polisye sa yo pa ka konsole nan moman n ap pale la a, piske mezanmi bagay la tris, yo fin touye polisye yo, nèg yo pa ka jwenn kò polisye yo, bagay la konplike. E nan moman n ap pale la a, komisarya Senmak la fèmen pou ensekirite. Komisarya Lyankou fèmen, komisarya Sen Mak fèmen pou ensekirite. Wi, nan peyi Dayiti, komisarya fèmen pou ensekirite. Paske polisye yo, yo pè bandi. Peyi a pou rezoud pwoblèm ensekirite a, p ap ka gen kanpay e p ap ka gen eleksyon. Lè sa a, Premye minis defakto Ariel Henry a l ap toujou nan tèt Leta. E pwofesè Camille mande pou yo enstale prese prese Wo Konsèy Tranzisyon, m ap pale w de akò 21 desanm nan ki gen nan tèt li madam Mirlande Manigat, ebyen pwofesè a mande kisa y ap tann toujou yo poko enstale HCT ki se Wo Konsèy Tranzisyon. Ban.